misye? Sa m fè? Kisa m fè, kòmandan? Ah, kòmandan. Sa se yon kokobe li ye, kòmandan. E pa se gason w ap di kokobe li ye. Ah, kòmandan. Kisa m fè? Kòmandan, sa se yon kokobe, kòmandan. Fèmen bouch ou. Kòmandan, eskize m. Mwen di w arete misye! Kòmandan, eskize m, m pa dezobeyi lòd ou, kòmandan. Men misye se yon kokobe li ye, kòmandan. Mwen pa ka touye moun, kòmandan. Mwen di arete misye! Kòmandan, eskize m ankò. M eskize w de fwa ankò, kòmandan. Ke misye se yon kokobe li ye, li pa ka touye moun, kòmandan. M pa dezobeyi w, kòmandan. Men misye se yon kokobe li ye. Li pa gason li ye? Ah, kòmandan, bon, sa, si yon moun te ka tiye sa, sa touye l, mezanmi, kòmandan. Sa tou mouri, kòmandan. Yawèl, arete misye! Kòmandan. Mezanmi! Eskize m, kòmandan. Mezanmi! Mezanmi! Kòmandan, m pa dezobeyi. Arete misye! Ah, kòmandan, m pa dezobeyi lòd ou, kòmandan. Misye se yon kokobe li ye, kòmandan. Li pa ka touye moun, kòmandan. Se pa jenn gason li ye? Kòmandan, eskize m ankò, kòmandan. Misye se yon kokobe li ye. Si yon moun te ka tiye sa touye l, m konn moun sa pa moun menm, kòmandan. Sa se yon kokobe li ye, kòmandan. Mwen di arete misye! Tonnè! Kòmandan. M pa dezobeyi lòd ou ye, kòmandan m ou ye. E chèf mwen ye. Men kòmandan sa pa ka touye moun. M pa konnen non mwen menm, m pa touye moun non mwen menm. M pa touye moun non mwen menm. M pa konnen non. Hein kòmandan, yon kokobe konsa li ka touye yon moun. Kòmandan, gade kòmandan. Yon nèg ki nan pipi sou li, ann ale, ann al dèyè Jolibwa. Kòmandan. Sa w di a gon verite vre wi. Ann ale, ann al Jolibwa. Mache rapid. Mache. Cheri, sa k pase menm? Kòman, ou te frape anpil wi, pa m wè tout kò w kòmsi gen kote nan kò w grafonyen. Jan w wè a cheri, jan w wè. Cheri, al pran chèz pou ou fè yon ti chita. Al pran l pou mwen non bebe. Ok cheri. Yon ti chita cheri paske m santi w pa ka kanpe paske ou pran anpil, m santi w pran anpil kou paske m wè kò w grafonyen. Yo maltrete w anpil wi cheri. Ou pran yo pa frape w nan tèt tout bagay. Bon m pa kache di w anpil kou m pran wi cheri. Kounye a cheri konbyen kòb kòmandan Deboul pran nan men w la? 25 mil goud wi. Oh! 25 mil goud? 25 mil goud. Ah, leta isit se sa y ap chèche. Manje lajan moun, fè ti malere pase mizè, lè w gen 50 goud pou yo detwi nan men w pou yo pran. Cheri, sa k lesansyèl la, se ke m la, e pa kòb la k enpòtan. Cheri, kòman? Pran ti dlo pou benyen, papi. Li t ap enpòtan pou mwen anpil wi, cheri. Fè sa pou mwen. Fò w pran ti benyen, papi. Ou konnen. Ebyen, tann mwen. Kòmanse dezabiye m epi apre sa, fè lòt travay yo mwen. Ebyen, oke, m ap vini. Sa w vin fè la, Suzanne? Men cheri, m tande yo lage w, m vin wè w. Ou vin wè m? Ou konn ki risk ou pran la ki ou deplase vin la? Se pa de fè m mal non cheri, sa fè m mal lè m tande yo arete w cheri, yo ba w kou. Suzanne, m poze w yon kesyon ou pa reponn mwen. Kisa w vin fè la? Cheri, m vin wè w. Ou vin wè m? Cheri, on ti manje m pot pou ou la wi. M pa bezwen non. Ban m pot on ti manje pou ou cheri. Ban m al dèyè ki anndan. Atrapaj. Kounye a tout pwoblèm nan la. Nou pa ta sipoze pran l san l pa goute la non kòmandan. Kòm se chèf nou ye, nou oblije pran l. Men kòmandan ou konnen sa va fèt. Sa pa fezab nan bouk la. Paske chèf nou ye kòmandan. A! E pa manman l ki voye l ba li? Manman l pa ka rayi l pou l tchwe l. Dekouvri sa. Ok kòmandan, m ap mache apre lòd. Ala tenten mesye. Se sa m di pa ka lage a kòmandan. Paske. Gade fòm manje yo konn ba yon nèg ki nan men leta mesye. Kòmandan. Ala traka papa. Manje prizonye. Bon, genlè goumen. Oh oh! W ap fè Sizàn nan deposti a. M ap manje, m ap m ap lage menm. Aba mesye. On moun gen pitit li nan depo, sa an chèch. W ap ret nan depo isi a pou kansè touye w. Sa gen pa w ti pen ou byen rale w menm. Konbyen dlo w wè ladan l la? Bwè avan wi. Menm si nou pa ansanm ankò, ou pap manje nan menm, on ti spaghetti byen gou m pote pou ou la cheri. Tande, tande, ban m di w byen. M ret kwè ke si nou te ansanm nou pa ansanm ankò, m pa wè rezon kòmsi pou deplase pou vin lakay mwen. Non Fleo, menm si nou pa ansanm ankò cheri, m ka vin wè w. Men ban m di w yon bagay. Talè a m sot di w yon bagay ou pa, kòmsi m mèt di w ou pa pote atansyon a sa. Fiyanse m sot la talè a la. Li te la ansanm avè m. Li deplase. Li di m l ap tounen vin kote m la. M ret kwè ke si l vin jwenn ou la, reyaksyon li pral fè a la, li p ap bon pou mwen. Men cheri, tout tan sa nou fè ansanm nan, ou panse si ta gon pou ta gon fiyanse, se mwen pou l ta ye wi cheri. Poukisa w chwazi di sa? Ou pa konnen se avè w m ta pral marye? M ret kwè ke si nou pa prepare jou maryaj nou kounye a la, se ou ki koz wi. Ou sonje tenten w te fè a? Apa w pa di m anyen? Men cheri, sa, pa okipe sa moun ap di, m pa t avèk Jacob vre. Tande, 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 m konfime tout bagay. Tout bagay konfime nèt. Anvan ke m te reyaji jan w wè m reyaji a, m te konfime tout bagay nèt. Cheri, pa okipe moun k ap pale tande cheri. Se divizyon yo anvi mete nan relasyon nou an wi cheri. Divizyon, divizyon. On bagay ke m wè avèk zye m, avèk yon bagay ke yo vin di m, se nètman diferan. Cheri, e pa vre non cheri. Se nètman diferan. Cheri, ou ta panse si m ta fè w on bagay konsa m t ap gen kran pou m vin wè w la jodi a? Tande, tande, tande. Jis, m ret kwè ke, bon, pou m byen di w, relasyon mwen menm avè w fini. Li fini, li fini nèt. Se rateta. Ah cheri, cheri, cheri. Tande, tande. Non, tande, ban m di w, ban m di w cheri. M pran yon desizyon. M pran yon desizyon, m ret kwè ke w ap respekte desizyon m. Ah cheri, m al fè spaghetti a pou ou ka manje cheri. Non pwoblèm. Gade yon manje yon nèg ki nan men leta mesye. Kòmandan! W ap kase tèt mwen monchè. Oh Bondye papa. Quel prisonnier hein! Quelle nourriture pour prisonnier ici. Kòmandan, nou ta bay misye yon bagay, kòmandan. Nou ta bay misye yon bagay? Wi. Paske, nou pa ka ap mande tout bagay sa la pou nou pa bay misye yon bagay non. Bon, bay, bay, bay. Gen yon verite ladan l wi. Bay misye yon bagay non apa. Yon 2000 goud fanmi sa yo pa ka jwenn pou yo voye. Ala traka mesye. Te yon ti kabrit ki te nan depo sa. W ap manje menm? Èske w ap manje? Si nèg la pa vle vin chita bay la nou menm. Awa m la, y ap pale avè w. Yo pa respekte moun. Nou sot manje. Awa pa respekte. Awa respekte chèf. Atan kòmandan! Kòmandan m di atan! Respekte chèf menm non. Kòmandan atan! Ap sa kòmandan. Kite m ale nan repo li. Men, m panse w ba la chèf kòmandan. W ap fin tchwe l anba biwo a? Ak chèf m t ap tchwe misye la, kòmandan. An se te chèf menm. Ou gen pou wè l tande ya wè l. Mezanmi, ou kwè Flero pa ta manje ti spaghetti a? Salut Flero. Cheri, men yon ti manje m gentan achte pote pou ou, m tèlman prese. Se degaje pou manje, dayè m bezwen ba w manje paske. Ou pa pran chèz ou chita cheri. Ah cheri, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm sa, degaje w pou manje ou konnen. Pase ou konnen. Ou achte manje sa? Cheri nan men moun m rekonèt, nan men fanmi mwen, pa moun ki fè manje salòp non, moun ki fè manje pwòp, ou konnen, ou konnen madanm ou pa salòp cheri. Ou konn sa k fè m mande w la, m wè premye kiyè a m pran an la nan gou m. Ok cheri. Ou konnen madanm ou gen gou. Cheri, ou konnen m pap ba w manje nenpòt manje paske ou konnen m renmen mari m. Depi m manje m ap fè pou mari m se menm jan depi m konn moun nan salòp m pap achte manje nan men l. Ou pa konn bagay ou pral fè cheri. Bon, m pral fè cheri, ou konn se ou pou m okipe. Nan moman se swen w pou m pran. M t ap di w pa bezwen enkyete w, m ka manje pou kont mwen, ou mèt manje pou mwen. Oh cheri, kite m ba w manje paske ou konnen yo frape w tout men w. Non, pa gen pwoblèm, m ka manje. M ka manje, si w gon bagay ou pral fè pou mwen, m ka mete epi n ap wè pita. Cheri, m ap fè yon ti tan avè w toujou menm lè m prale. Andy, se pa yon pwoblèm m gen avè w non, sèlman si w gon bagay ou pral fè, ou mèt ale, tout bagay, ou pa bezwen enkyete w. Men m pa konprann poukisa w ap di m ale konsa. Ok cheri, ou pa bezwen enkyete w. Ok cheri, si w pa prale ou mèt chita. Vin, vin, vin chita, vin chita, vin chita. Chita. Paske m pa gen pwoblèm avè w cheri. Ok papi. Manje cheri. Paske ou konnen depi m mare w pa manje. Manje cheri. Sa w konnen, pa gen pwoblèm non. Manje cheri lè fin nan pale paske depi avan yè, depi maten lè w leve, ou pa manje cheri. Fò w manje lè fin nan pale, pa vre? Sa w gen cheri? M santi w gon pwoblèm k ap domine w. Mennaj ou avè w, fiyanse w avè w, kisa k ap pase w? M pa ka manje ankò cheri. Oh sa w gen cheri depi maten w pa manje kounye yon ti manje m ap ba w pou w pa ka manje la. Gaz gen dwa gentan pare. Oh cheri gade piga se kòmandan k gentan kraze w konsa cheri koz ou pa ka manje a papi. Ou pa bezwen enkyete w. Oh cheri sa w gen sa m ap ba w Kisa k pase w? E tchwe m t ap tchwe misye nan kontwa a wi. Men fò kontwole, fò kontwole kòlè monchè, ou pa ka fin tchwe malere kote l deja anba kòmandan. Kòmandan misye fè m tèlman fache. Bon. Mwen panse m t ap fè misye. Se mwen ki papa la. Bon kòmandan, bon m bon bagay ankò. Yo gou vre wi apa. M pa ka koute pen an gou a pou m tchwe malere a vre non. Men se pou sa ou pa renmen ba kòmandan la la pou. Ah. Pran dènye kiyè sa non cheri, pran pou manmi papi. M pa kapab. Oh kisa gen, pran pou manmi, pran pou manmi. Ebyen ok, ban m al rès ti dlo pou ou. M al rès ti dlo. Ah, sa m wè la, m pa konprann. Sa l ye la? Ebyen nèg sa e pou li. Fè m konprann sa l ye la. Nèg sa pou li. M pa konprann anyen non. Wi, se mari m. Byen regrèt sa pou nèg sa e nèg pa m li ye. M pa konprann, m pa konprann di sa l ye la, sa vin fè la. M vin kay mari m. Ou vin kay mari w? Yes. Epi ou twonpe. Oh oh. Ou twonpe. Sa se mesye marye m. Fiti mesye marye m. Oh oh. Cheri, ou pa fè ankò. Mèt ale. Tande, chita la, chita la. Pa chita. Chita la, cheri. Tande, tande. Pa voye m chita. Ou pa konn kite la. Ou kite l viv ak fanm. Kòman? Ou kite l nan Sizàn. M pa Ou kwè sa k pase a la? M pa kanpe Èske ou kwè sa k pase a la? Kisa m manke? Kisa m manke? Kisa m manke? Chita, cheri. Mwen ta fout kite w. Misye a chita. M kite w. Sa w gen pou di m? Chita m di w cheri. M kite w, e kite m. Pou m pa konnen sa k pase a la non mwen. Kisa, kisa Sizàn nan gen anplis ke mwen menm? Ou genlè kwè sa k fèt la la. Fanm pase m. Mwen se yon richinal fanm wi gade m pou m wè. M pa fotokopi m kanpe devan w. M p ap janm al konpare w ansanm avè l. M deja pa ansanm ak Sizàn ankò. Dayè lè l te vin la m te gentan di l poukisa l vin la. Mwen ka eseye chita pou tande sa m ap di w la. Sizàn pa t pou antre la menm. 10 000 goud m te bay ki fè yo te lage w la, men si m pa t bay 10 000 goud la, jiska mentnan w t ap nan prizon an toujou. Ou pa t ap janm lage. Ebyen, l bon te, kòmandan, mèsi. Paske kounye a la, w ap manje manje w pou manje, kounye a w pa nan prizon an. Kounye a w ap fè sa w vle, lè m di w antre, ou pa vle antre. Kabann mwen an, ou pa vle m sot, dèyè lè m sot nan prizon, mwen w pran m pou Wi, paske m pa vle pou pran pwoblèm al rive w ankò. Se pa nan vòlè w te kenbe m non, manman. Yo mèt pa t nan vòlè, men nan prizon an, si w pa gen sou, ou p ap lage. E si w pa gen kòb nan men w, w p ap lage. Ah, ou byen di l, kòm ou te bon ou t bale m, li sou mwen. Li toujou sou mwen, m p ap gen ankò. Ou p ap gen ankò? Ok, l ap toujou rive w. Paske depi ou pa tande moun, l ap toujou rive w. Ebyen, antoulèka, man, manba, sanble dife a ou pa fè manje a gen lafimen. Ah, men si pa t lafimen, ou pa t ap manje. Retire gwo bout bwa sa non. M p ap manje bagay lafimen non, man. Men djòl pa w pa gen moun w ap kite l paske m pa gen chabon. Pa jwe w. Al anba. Si m te gen chabon, m t ap gentan. Al anba, man. Ok, ok. Gade vizè l. Sa? Nicia? Wi? Sa k gen la cheri a? Bonjou Emi, kòman w ye? M anfòm wi. Sa k ap fèt? Sa granmè w tou bouke konsa? Oh, pitit ou pa pran nouvèl mwen? Sa w genyen menm? Ou pa pran tout sa k ap pase m yo nan peyi a? M pa desann, m pa pati. Oh, ou pa konnen Flero toujou ansanm avè Sizàn? Ki Sizàn? Sizàn, tifi te renmen ansanm avè l, ti bagay laden an. An Flero nan mouda tifi sa toujou a tout li fiyanse avè w la? Wi, oh, li toujou ansanm ak Sizàn. Kibò w kwaze yo pitit? Prèv a la men, lakay Flero. Vin nou fè yon ti chita pitit. Avan m pale, manzè konn sa l fè a byen zanmi m. Kòman l konn sa l fè a? E pa fò poze w tou, ou pa gen dwa pale avè m epi w ap pale a emosyon. Ban m di w yon bagay byen. Wè manzè, wè si manzè fè mennaj mwen kite m, fiyanse m m renmen anpil la, Anicia kite m. Bon, m mande Bondye, mwen menm, m mande Bondye m mouri, mwen m ap tchwe l. Non, monchè, ou pa ka ap di yon bagay konsa, ou pa ka tchwe moun, men nou pa t fè moun. Zanmi m, zanmi m, ban m di w byen. Ou pa zanmi m vre, fò w ka tande sa m ap di w tou wi, men nou pa ka al nan tchwe moun, nou pa t fè moun. Ou gen dwa chèche regle pwoblèm non, men ou pa ka al nan tchwe moun. Chèche regle pwoblèm. Sa l fè a la ou wè l gen rezon l pou l fè l? Ou wè Flero, se yon nèg m te renmen anpil, m te damou anpil, kè m te pou Flero. Sa Flero fè m nan m pa t panse sa, paske m te kwè nan Flero anpil. Lè m ap gade Sizàn nan tout lari a pou Flero andwa pa l pran pou mete anfas mwen, e tout moun sou katye a gentan konnen Flero fiyanse avè m, n ap marye 26 desanm, pou gwo tenten sa Flero ay fè l nan figi m. Ban m di w yon ti bagay non pitit. Granmoun toujou di sa, yo toujou di w fanm ki serye a gason an, ou mèt ap fè tout sa k posib pou li, se pa nan ou l ap wè. Se nan fanm ki nan lari a, k ap mache agoch adwat la, se ladan l l ap wè. Se sa k fè w bare l avè l, si l renmen kalite l yo. Ebyen, genlè se sa menm, tankou Flero m manke jès, tankou m manke limenna, m manke awoyo nan zòn nan, m manke awoyo nan katye a, li wè s on timoun paran te leve devan pòt, se sa k fè kounye a l wè m pa ka fanm ni se limenna l. Gade, dayè sitou cheri, gade, w wè Flero? Pou sa Flero fè m nan, jan m te kwè ladan l, m pran premye so, m p ap pran dezyèm so ankò, m met Flero atè, m kite a Flero, m fin a Flero nèt jiska lanmò. M pa ladan l, m pa ladan l. Non m pa ladan l. Pou kite Flero poutèt Sizàn, Sizàn ap mache nan tout lari agoch adwat, fanm tout nèg sa pou kite Flero poutèt Sizàn. Sa w pral di a granmoun yo? Sa m pral di a granmoun yo, se granmoun yo ki ta bay mayo a Flero. Dayè se mwen ki kiyèbwa m konn ki chalè m pran la. Sa pral revi ansanm avè mwa Flero nou fin deside tout sa nou te kòmanse pou nou te kòmanse pwolonje, nou fin deside avè yo, nou met sa atè, epi mwen menm m ap vin pote bay granmoun yo, fò granmoun yo asepte se mwen k ap ba yo. Ban m di w yon ti bagay, lè w parèt devan granmoun yo w al di l sa, se ou k ap antò paske se pa Flero k parèt li di w bare l. Ou ka bare Flero a yon fanm, fanm nan se de kou l ap pran, men se ou k madanm li, paske w konnen w fiyanse a Flero deja. Ok, se vre m fiyanse a Flero, men mwen menm, jodi a m di w sa, m pa nan Flero ankò, m deside mwen a Flero nou fini. Dakò cheri m ale. Tande, tande sa m ap di w la cheri, m pa dakò sa. Ou pa ka di w kite moun nan konsa. Poukisa ou kouri kite l konsa? Ou di w pa dakò, mwen m dakò. Cheri. Oh, sa va depan. Gen lòt gason toujou ki ka ban m maryaj toujou. Ah, m pa dakò avè w. Se pa sèl Flero, m fin a Flero. Oh, manzè pa bon vre non menn, zanmi m, zanmi m. Ou wè jan mwen, jan m ye a la, m santi kòmsi e lakay li a m ta annik ale la, m pran l, m leve l frape l atè. Men fò w konnen ou pa sipoze panse sou vyolans. E pa sa zanmi m. Ou wè, ou wè, ou wè m te sèmante ankò, m ap resèmante ankò. Ou wè, ou wè si fanm sa kite m akoz de manzè, mwen menm, m konn sa m ap fè. M konn sa m ap fè. La m pa avè w non. Zanmi m pito m ale. Pito m ale, paske m wè sa m, si, sa k nan tèt mwen an la a bon anfen. Enben, pito m ale. Enben, n ap gentan wè fò n pale wi. prale? Kiyès sa m wè la? Se pa ou? Ey! Vye chen! Kote w prale? Sa w vin fè la? Misia, cheri. Sa m di w, m pa di w m kite w, m pa nan. Misia. Sot la! Fè ba, fè ba, soti! Soti! Fè wout soti! Tande, tande. Sa vle di la, sa kwè gen moun bò isi a, sa w vin chèche? Ey, m pa di w pi pa met zam, pi pa met piyo la, m pa di w se vini m vin avè w. Ey, vye chen sanwont! Ale, ou pa wè wout la? Sa w vin fè la? Fè ba, ale, ale mete pye w deyò, met zògèy w deyò. Sa pou fè pou konprann mwen, m pa bezwen konprann ou ankò non. Sa te fè a Sizàn nan, m te konprann li. M pa bezwen w la ankò. Ou gen tout rezon pou w reyaji konsa. Ou te moutre m sa w te fè a Sizàn nan, m te konprann li. Tande, tande, fò kay. M p ap tande w! Mete zògèy w deyò. Ale, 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 al jwenn fanm ou an. Se Sizàn ou te renmen, al jwenn li. Ale. Ale, m pa bezwen wè w bò isi ankò. Kisa k gen la? Misye, ou pa ka eseye tande m? Kisa nou pran bò isi a? Kisa nou pran bò isi a? Èske ou pa chwazi tande? Ou gon moun la? Ou rekonèt mwen? Vye fanm sa, fanm a pantalèt mawon an, al jwenn li. M pa bezwen w ankò. Ou gen rezon. Pa rive sou mwen. Ou gen rezon. Pa manyen m. Ou gen rezon. Pa leve m ankò. Ou gen rezon. Ou pa gen pwason sa nan nas ou ankò. M sot nan jaden malgre m donnen al keyi tomat yo nou pa di yo poko fin bon. Dada, tande Dada. Ou pa wè moun nan bouk nan boulay tou. Sa w gen Dada? Ay pa vre pa swa ou bon kòman fè sa ou kòmanse byen. Non Dada. Pa manyen lo sa, sa m ale lakay m ka fon ti manje lè m vini. Dada tonnè boule m Dada vrèman vin nan jaden an. M wè gen anpil tomat. Jan w wè tomat la mi konsa Dada, tonnè kraze m moun nan, moun nan. Apa ou renmen fè krak sèman konsa paswa ti krik ti krak sèman m ap pèdi wi paswa. Non m alèz a, m alèz a sèman. M gen 8 mwa depi m kite ansanm avèk Suzanne. L ap kreye yon fason pou l wè si l te ka mete m nan pwoblèm ansanm avè w. Ou menm ou pran nan pyèj la avè m. Christia! Christia! M espere ke w ap tande. Bon paswa. W ap pale fè sèman ti krik ti krak sèman sèman sèman. Bon si w mouri. Bon w mouri la, m ap kriye pou w pral ban m yon lòt kòve, jan m konnen w cho chak swa w pral fè m dòmi ak pantalèt wouj paske m konnen depi w mouri chak swa w ap vin sou mwen. A ti madanm cheri. A pantalèt wouj. Men, gon bagay tou, fanm kout se fanm ki cho tou wi. En en, paswa, ou pi mal pase m. Oh, cheri, lè sa ou pale kite m dòmi wi cheri. Sèlman cho wi. Ann ale pase ann kite tomat la. Jodi a la, ou pa santi kijan nou alèz, tankou lè nou te fenk damou. Ou sonje lè nou te fenk damou e nan jaden anba, nou t ale konsa, nou t ap pale, nou vin marye kounye a. Cheri, monchè, lè m te rankontre avè w la, anba bannann nan m te rankontre avè w. Ann ale ou menm, lòt bagay w ap reve. Ou menm, ann ale talè n a vin dèyè ti tomat yo, gen sou. Ou konnen. Mwen m bliye bagay sa, gad sa w sonje. Anpil ti jwèt te fè, anpil, anpil bagay ki te demare lè sa. Cheri, lè sa ou te gen sou ou, cheri. Lè sa m te jenn gason, m te gen tout moun an mwen. Ann ale paswa, ann al pran panye yo deyò aprè. An palan de sa, paswa, depi lòtrejou m pa wè Flero non. Ah, cheri. Lè m, ban m di w sa, Dada. Cheri, e pa Dada ankò, cheri. Lè m renmen ti gason, m renmen ti gason. Wi, san mal avè l, men. Ou gen tout rezon. Nan. Kabrit nan jaden m lan. Mwen kraze mwen wè sa m ap fè l. Nou pa jwenn anyen. Oh, sa k gen la pitit gason an? Fleo, bon pa m ap pale avè w, reponn mwen non. Sa w gen mò tris konsa, ou pa konn ban m vizaj sa, sa k gen? M la manmi, m la, m poze. Kote w di m antan m ap vini an, w a di m twò nan solèy cho a la. Non, m twonpe pa ou menm? M pa kwè te mwen. Men, madanm. Ou menm ki te nan solèy la? M pa kwè te mwen. Isi a, ou genlè fè Fleo yon bagay ni isi a. Paske lè Fleo konn vini la, li pa t konn ban m vizaj sa. Bon, men Fleo menm pale, li pa ka pale avè m. Fleo tankou se yon moun ki gen yon moun ki mouri. Fleo di m li pa gen anyen, ou menm ou poze w kesyon. Ou genlè fè Fleo yon bagay ni isi a. Non manmi Dada, m pa gen anyen a Fleo non. Epi w pa gen anyen ansanm avèk Fleo, èske w pa wè eta Fleo? Se konsa w konn wè Fleo konn ye lè l konn vin la a? Bon, ou konnen l gen dwa gen kèk bagay l ap panse manmi Dada. Talè, cheri. Kòman se kèk bagay la? Genlè se kòmandan, se kòmandan de boul wi kraze ti gason m lan konsa. Men pou jan m wè w t al pale ansanm avèk kòmandan Deboul, ou kwè l te ka bat kòmsi, men Flero pale a moun, ou pa bezwen wont manman pou pale avè w kòmsi, bat kòmandan Deboul bat ou konsa a. Flero, pa ou se pa ta pwoblèm. Enben, ni sa epi m nan jaden ou pa jwenn mwen pou w te chache fèy pou w te ka fè yon bagay pou w te ka basinen Flero. Mwen menm depi maten m nan raje anba mwen m pa konnen si Flero nan eta sa. Flero, pa ou se pa ta pwoblèm. Mwen menm paswa, m te gentan fè tout vye demach m lage w. Pa ou se pa ta pwoblèm. Yo fè w soufri, mwen m ap fè w soufri tou. Adje pitit gason m pa kriye. Fò m fè de boul soti nan bouk la. Nan jaden an pou m te fè fèy. Pitit gason m, pran kouraj. M ap fè de boul soti nan bouk nan boulay. Fò m fè kite bouk nan boulay. Non. Sa fè mal. Kounye a pou Deboul gen kè pou l fè pitit la pase mizè sa. Mwen menm paswa, pou yon bon nèg ap fè, pou yon kòmandan, w ap fè pitit gason m pase mizè konsa. Fò m fè kite bouk nan boulay. Non, fò m fè yo transfere pa Deboul la lòt kote. Fò m fè yo transfere. Ki pwoblèm ou gen konsa menn? Sa w gen, sa w gen? Pwoblèm m gen avèk fiyanse m nan, mesye. Ah! Pa sa w mete pwoblèm nan menn. Mesye! Ki pwoblèm ou gen avè l konsa menn? Madanm mwen, m gen pwoblèm avèk madanm ou. Ah. Shit man, kèt man, fuck man. Gade sa ban m kout lè. Gade koze. Ah, vye fanm sa ou gen pwoblèm avèk la menn. Kòman vye fanm nan? Ah, mesye. Wè, ban m di w, wè fanm sa ou gen pwoblèm ak panse a. Fanm sa, gade, li san tèt poul. Epi, non sèlman ankò, li san tèt vantilatè. Sa misye ap di m la? An vye fanm, misye gen pwoblèm. Bon. E pa madanm mwen, zanmi. E pa madanm ou? E pa Nisya. Gade, flanm nan bwa. Flanm nan bwa pran. Kout chak ankò, kout chak, kout chak. Nèg sa kounye a, nèg sa pati al nan peyi etranje. Zanmi m di w twonpe w. Nèg sa pran. Ou twonpe w. Ou wè nèg sa yo? Epi gade, bon, gen koze lwa m ko konnen. Sa l ye? Jiskaprezan la, gen nèg k ap. Gade, gen nèg k ap. Tik, tik, kaw! Yo m di w la. Ti piman, e patnè m ou ye, ou ka eksplike m. Ah, wi, chè. Bon, m di w, se balon fè l tounen wi, menn. M di w sa deja, m di w manzè se yon tèt poul, yon tèt vantilatè manzè ye. Tèt vantilatè. W ap bay tèt ou pwoblèm pou sa. Pou sa, bon. Sa mo sa vle di, yon tèt poul, yon tèt vantilatè? Sa moun ki. Mwen m te moutre w, se kou, kou, pow, balon, chenè. Ah, chè, kounye a, pou sa la, ou bay tèt ou pwoblèm nan menm. Ou pa konnen m ta pral marye a madanm mwen, zanmi? Kounye a, a bèt ou ta pral marye? Bouzen sa a? Eh, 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 gen bagay ou pa repete. Ah, wi. W ap pale de madanm mwen la. Bon, gade, menm nèg nan baz la bèl kout lè, ap flache l. Tande, pa pou otan m gen pwoblèm avèk madanm mwen pou w ap di tout bagay sa yo sou li, non. Èske w vle konnen? Wi, m vle konnen. Sa l ye, m bezwen konnen mwen. Ah, m p ap pale w, monchè. W ap mouri, gade kè la bat. Tande, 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 ban m di w yon bagay byen. Ou wè madanm mwen? Kenpòt nèg nan zòn nan la ki gen prèv, prèv ke madanm mwen avèk yon lòt nèg, mwen menm m dispoze nenpòt 30 mil goud pou m ba li mwen menm. Nan pòch mwen l ap sòti. M pa dakò avè w, pa di madanm ou. Di madanm yo. Zanmi m, m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè. E prèv la m bezwen menm wi. Gade, ou te fin flache. Se kout lè w t ap bay, ou fin bay kout lè a, epi lòt nèg yo menm y ap bay kout lè. Te gen lontan wi. Ban m di w zanmi, ban m di w ti piman. Ti piman, ou wè madanm mwen, ou wè depi lè m ansanm avè l la, poko gen pèsòn nèg ki ko goute. Freo, m al depoze kòb la. Ti bout semèn sa m ap kite koule, m ap fè w kenbe l. M ap fè w kenbe l. Kòman? Mwen menm kòb mwen disponib wi. Ah, m di w m ap fè w kenbe l. Konbyen jou w ban mwen? Ah, bon m pa konn konbyen jou paske m pa konn ki lè m ap fè w kenbe l, men m ap fè w kenbe l. M di w fanm nan se kout lè li an flash, se pow pow, baw! Kout lè li ye. Zanmi m, tout sa w ap di a, ou gen rezon pou di yo. Ti piman, mwen sèlman ki nan stil fanm. Ok, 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 ok. Sa vle di, sa w vle di pa la la? Ah, on pakèt nèg, on pakèt mawozo k nan zòn nan. Ah, mawozo k nan zòn nan la sèlman? Bon m di w monchè, m pa kache di w sa. Pa gen pwoblèm. Ban m bout semèn sa a. E m ap flache l pou ou. M ap fout li kout flach fiks. Kòb mwen disponib. Ah? 30 mil goud mwen an disponib. Pandan se tan n ap pale a la, mwen menm, m prale epi m di fanm nan chenn yo fè avè l. Se koko, biw tou gòl. E kout, gade, m se anlè l ye. M ap fout li kout lè. Yo, Fleo, wè. Gade, pou sa w di a. Pou sa w di a, m ap fè w peye bouch ou. E pandan se tan, rann mwen sèvis. Pa di manzè anyen. Tande? M pa gen anyen m ap di l non mwen. Ban m ti semèn sa pa di l anyen. Tande? N ap wè. M ap pot nouvèl ba ou lakay ou. M ap tcheke w. Dakò zanmi. Mwen menm 30 mil goud mwen an disponib la. 30 mil goud an li disponib. Pa gen pwoblèm. Li disponib la. N ap wè. Kenpòt nan nou ki bay prèv ke nou ansanm avèk manzè mwen m bay 30 mil goud la mwen menm. Pa gen pwoblèm frè. Pa gen pwoblèm zanmi. N ap wè. Dakò. Se frekan wi menn. Se frekan papa. Yo, Ti Piman, ou di ou bezwen nou menn, epi jiskaprezan ou poko di nou anyen. Sa w gen la, monchè? Ou fè m mache a tout rad mwen frèch mwen menn nan valiz mwen. Ou ban m kout lè la, monchè, w ap flache m, m di w tann, tann lòt blòdè a vini epi pou nou pale. An ti rasta? Wi, tann ti rasta. Nèg la pale avè w, fè m vin la byen deside. Di m sa w ap di m nan, m prese menn. Ah monchè, tann, tann ti rasta vini menn, tann nèg yo vini. Nou pa ka di l anvan ti rasta jwenn rès koze a menn. M prese la menn. Non monchè, twòp koze. Ki jan twòp, ayoyoy. M vin la byen deside, m vin la menn. E sa nou gen la mesye? Sa nou gen la? Men vin la pou nou flash n ap ban m kout lè. Men ti rasta. Koze w. Men ti rasta. Men ti rasta. M pral wè sa w pral di m kounye a, men ti rasta. M oblije kanpe. M oblije kanpe. M oblije kanpe. Patnè m. Sa pase frè m. Nou gen lontan nou pa reyini mesye. Depi lè m sot nan prizon gen lontan. Ou lage nou menn. Chè, chè, sa w konnen k pase mesye, chèf yo ap pase mesye, an pye bwa pou koken mesye. Ok, wè non, san m pa konn sa misye pral di a la, chèf la gou kote l bat mwen menm. La, m ap. Monchè, ou di ou bezwen m, m oblije vin jwenn ou la, san m poko menm pase lakay mwen menm. Chita devan m, chita devan m. Ou menm chita devan m. Pa gen plas pou ou, pa gen plas. Pa gen plas. Chita devan m. E frè nou ye, nou poze nou non. Chita devan m. Èske w vin ak bèl frèch? Frè nou ye. Monchè, m gen frèch, se pou frèch, m gen frèch, lo frèch. Èske w vin ak frèch? Wi, oh, men valiz mwen. Èske w vin ak frèch? Monchè, ou konnen m pa twò frèch. Men m bay, ou konnen m style pase tout nèg yo. Depi lontan m konn ou san sal. Ou pa vle mache ak frèch men. Depi lontan ou vin ak frèch, ou pa vin ak frèch. Wi, chak premye janvye m gen rad. Koupe sa, koupe sa, koupe sa, mesye. Mesye, gen yon defi k poze la, mesye. Ki defi? Woy! Yon gwo defi k poze la. Epi nou menm, fòk nou leve l. Mesye, talè m sot kwaze avèk patnè a. Ki patnè sa? M toujou ap bliye non misye. Misye nan baz mwen, m pa janm sonje non misye. Flero! M pa bezwen konnen. Flero! Sa w gen ou menm, ou gen nan sou men w konsa, w te wè pa misye? Bon, l nan baz la, ou di m yon nèg ki te nan baz mwen. Monchè, mesye men ni. M kwaze anba a misye, misye ap di li gen pwoblèm, m mande misye ki pwoblèm li gen, misye di madanm ni ap bay, ap bay goumen non, madanm ni, misye di madanm ni ap bay pwoblèm, m di misye ki pwoblèm, misye di konsa, m pa konnen kèlkonk, misye ap pale ak banm vye bagay, kounye a m tou di misye gen nèg k ap tchake madanm ni, oh! Misye di konsa nan baz la, misye di nan baz la la, djòl bòkè nou ye, dan nou pa bwose, figi nou plen lèt. Ki nèg ki djòl bòkè a? Non men misye wi! Wi. Oh! Se di kon kwa nou ye. Se pa gen chè pou nou. Sa nou gen la. Pye nou toujou blanch. Oh, nou pa egal. Fò nou tout fason pou nou pran fanm misye a. Misye di nou twòp ba, bon, gen kèk koze m p ap di nou. Mwen m deja pran fanm misye a, mesye. Oh, e sa misye di? E sa misye di? Koze, m p ap di nou tout koze yo. Kokobe voye m al dèyè fanm misye a. Misye nève m menn. Kiyès ki prale? Mwen menm ki prale. Mwen menm prale. Yon sèl nèg la ki pou ale. Mwen k pou ale. Si te ka pran fanm nan jodi a menm li t ap ban m. Mwen k prale monchè, ou manke gen pawòl. Ou manke gen pawòl, mwen k pou ale. Mwen k prale monchè. Mwen pi jèn jan pase w, m fò pase w menn. Mesye, ban m di nou bagay. Gon ti patnè ki ret anba, misye trè stile menn. Prefere, mesye, bon m byen di nou, pa stile non. Misye pi stile pase nou, l dwat. Pito m al dèyè misye pou nou. Degode, èske misye nòmal? Woy chèf, misye gon jèn kanp yo, misye, nou konnen l anba fè tout kò w plen. Èske misye fre? A, misye genlè pitit fre. Pa gen pwoblèm. Si misye pa fre, bay pye nou gen n ap prete misye yo, rad nou gen la tou, n ap prete misye tout nèt. Nèt. Epi, al chèche misye pou mwen. Kounye a patwon, monchè, non Donald. Non Donald. Fò m genyen bagay sa kanmenm. Mesye mwen fò m leve defi a. Mesye, bagay sa se yon derespektan li ye, mesye. Oh. Sa gen. Sa pase cheri. Oh, m pa wè w menm non papa. Anfòm? Mwen la wi. Kòman w Sa k ap fèt menm? Anfòm wi. Ou la? Mwen pa wè w, sa k ap fèt menm? Sa w t ap fè la? Bon, m te lakay mwen, m wè w ap pase, m gentan depi m wè w, mwen rele w. M ap pase la, m pral nan estidyo, m pral fè yon bagay. Se vre? Bon, mwen gen yon koze mwen te anvi di w, li te sou kè m. Koze? Wi. Mwen pa twò, se sa k fè mwen li te nan kè m toujou. Bon, mwen ta renmen ou zanmi m. Zanmi w? Bon, nou leve sou katye a, nou deja zanmi. Non, se pa sa, se pa sa cheri. Ou pa bezwen met sa nan tèt ou. Mwen ta renmen zanmi espesyal pou ou. Kòman zanmi espesyal? Mwen ta renmen ou menaj mwen. Menaj ou? Wi. Kency. Ou genlè pa wè kiyès w ap pale a Licia wi. Licia menm cheri. Oh, sa k pase w la? Ou bwè? Èt ou cho? Licia, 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 ekoute, ekoute m. A chak fwa ou ri, se kòmsi sou lèv mwen ou souri. Oh, Kency. M chache w m pa wè w pitit. Ban m di w, sa nou gen nan kò m la? M pa konprann. Licia, ekoute m. A chak fwa ou souri, se kòmsi sou lèv mwen ou souri. Elwanye m, mesye. Sou lèv, sou lèv, sa k rele sou lèv la. Tèlman mwen gen afeksyon lanmou pou ou ke m ta renmen pataje ansanm avè w. Kot afeksyon w t ap di? Oubyen afeksyon? Licia, Licia, tande, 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 tande. Gade, gade ti jennonm nan. Gade. Alicia, m pa wè kout peny sa gen anyen pou ale retire a. Hey! Ou pa wè kout peny sa gen anyen, jan tèt mwen, tèt mwen lèd, fò m al penyen. Alicia, pa ban m manti non, m ap poze yon kesyon, w ap ka reponn mwen? Oh, m ap reponn ou. Genlè se yon zanj ou ye. Zanj. Nan syèl ou soti? Zanj anlè, zanj rete. Mwen m pa zanj, mwen m se lòm. Apa mwen fason m wè w la la, m pa ka konpare w, men m pa wè lòt fi sou latè ke m ka konpare. Kisa k pase? Ki rezon? M p ap ba w manti cheri. Non. Non w reprezante yon pakèt bagay nan lavi m. Se mwen ki ka, se mwen sèlman ki ka defini kisa, kisa w vle di nan lavi m. Kòman sa? M poko konprann sou ki bi w ap pale la. Apa mwen m jis bezwen pou w plis apwoche m paske m santi m santi m manke w nan vi m. Ou manke m? Bon m pa Bondye w manke m piti. Cheri se pa sèl Bondye sèlman m ka, ki ka manke m nan lavi m. Gad ti rasta k ap koze. Ti rasta cheri pandan met kò nan avan piti. Bèl timoun. Bèl timoun. Sa gen pou di m Jèn Jan, ou rekonèt mwen? Kanmenm pa souvrè. Ou pa gen pou di m? Silvouplè, cheri. Cheri, silvouplè. Sa w gen pou di m? Cheri, si m pa gen pou di m, gen pou m ba w. Kisa w ka di m sa w gen pou ban m? Ou rekonèt mwen? Oh, m pa oze rekonèt, men se yon jan m rekonèt ou. Wi, m ap tande w. Apre sa, kòman sante a ye? Mwen pa pli mal, mwen la. Anfòm?